Leyogàn. Tout bagay mwen bwote al Leyogàn, tout sa k enpòtan. Se zòn mwen, m gen 28 an la. Sa vle di pitit mwen nan zòn nan, li reprezante yon pakèt bagay nan zòn nan. Menm lè moun nan zòn nan pa konnen, men mwen menm, gen kote m pase m gen pwoteksyon, se pitit mwen. Si m pa t gen Fantom, menm lè y ap di l al jwe pou gang, l al jwe pou sesi, l al jwe pou sela, men mwen m konn ki pitit m genyen. M konn pitit mwen an se yon pitit de karaktè e l pa pè moun. Menm jan avèk mwen. E m kontan jan m te leve l la. Si m pa t leve l pou l pa pè moun, pou l pa pot kou pou moun, pou l pa pran pawòl nan bouch moun, pou l pa pè sa l pa fè. M te toujou di l, pè sa w fè, pa pè sa w pa fè. Mwen menm ki la, m se yon grenn nan mouda. Depi lontan, depi m timoun. M pa pè paske peyi a e peyi m li ye, m pa ka kouri kite l pou okenn moun. Se menm nou menm nan, nou goumen, lè fini pou nou met tèt nou ansanm pou nou rekonsilye. Se paske nou pa konprann. E pwòpte sa a ki fèt nan tout peyi a, lemond ap gade. Si pèp la te konprann, tout moun t ap met tèt ansanm pou yo viv. Moun ki te èlmi a moun, vin rekonsilye. Moun ki te bay moun kout lang, bagay sa yo pou yo fini. Mwen m kontan wi, m te met pitit mwen yo lekòl. Menm lè y ap pase mizè. Sa k gen la, sa k gen la? Ban m gade, ban m al gade. Menm lè mwen menm, m se yon fanm konba, m pot sak sou tèt mwen pou m leve pitit mwen yo. Dòti, Gaga, menm si w wè yo konsa la. M kontan. Mwen kontan dèske m te konsa e m te ret nan zòn nan, pitit mwen te ret nan zòn nan tou. M kontan paske si pitit mwen yo pa t ret nan zòn nan, gen anpil moun ki pa t ap la genyen kale, y ap tounen. E fò yo tounen. Mwen menm, mwen renmen zòn mwen, se la m ap rete. Yo pa konnen m lòt kote. Se la yo konnen m. Alò, se respè Fantom nan geto ki rann ou pa deplase kite lakay ou? Wi, respè Fantom a Dòti, kote m pase, m di se manman Fantom. M pa bezwen di se manman Fantom. Yo gentan konnen m. M al lopital, m pa bezwen pèdi tan. M pa bezwen fè anyen. Tout moun ap depanse, mwen m pa depanse. M pati, m ale Jamayik, m al Sendomeng. Tout moun manmi Soso. Bon, mwen m pa rekonèt yo. E m kontan dèske m te met pitit mwen yo lekòl. Menm lè y ap pase mizè, menm lè yo gen lòt pwoblèm, men m kontan dèske m te mete yo lekòl, yo te leve, e yo te gen yon manman dyanm ki te leve yo. E jis kounye a m dyanm. M pa pè, m pa krent. M ap mouri, m ap mouri pou verite. Paske verite boule. Donk Manmi Soso se kè kontan. Lè w te gade ou te wè zòn nan te vrèman Oh! Se kou n wè m chita devan pòt la, m pral benyen, m chita, m di bon, zòn nan ap tounen jan l te ye ankò. Tout zòn ap tounen jan yo te ye. E si tout moun met tèt ansanm, tout zòn ap tounen, tounen lakay yo. Paske nou tout se Ayisyen. Youn pa ka pè lòt. Nou tout se Ayisyen, nou pa ka pè lòt. Pa gen lòt moun ki ka vin fè anyen pou nou. Se nou menm ki pou fè afè nou. Pou kont nou, mete men ansanm pou nou fè tout afè nou. Nou wè Fantom pa vini Ayiti. Èske li pale nan telefòn ansanm avè w? Se akoz ensekirite an ki fè li pa met pye Ayiti? Wi, lè fini tou, Fantom pa vle vin la. Lè pou l vini an, l ap vini wi. Men pou le moman, l p ap vini. Paske gen anpil trèt nan mitan nou la, menm moun sa yo la, nou gen trèt nan mitan nou. Ou tande sa m di w? Paske Ayisyen pa vle wè w ap fè anyen k bon. Li pa vle wè w pwofite. Li pa vle wè w gen de telefòn nan men w. Li pa vle wè w gen de tenis. Li rayi w e li k pou ta genyen l. Menm lè l ap pale avè w, l ap ba w kout lang anba. Men Bondye montre yo yon eprèv, men yo pa konprann. Depi 12 janvye y ap pase pou jis kounyela a. Yo pa konprann sa k ap fèt la. E Bondye gen pou l frape pye l la wi. E n ap sezi, n ap di manmi Soso te di sa. Inosan pral peye pou koupab. Paske nou fè anpil bagay. E gen bagay Labib te di nou wè yo. E nou kòmanse wè yo e nou poko wè anyen la. Gen toujou dèyè. Si yon moun, ou te gen yon pwoblèm ak sè w, rekonsilye. Si w te gen yon pwoblèm ak frè w, rekonsilye. Paske se nou k pou met men ansanm pou n bat pou pat la. Nou pa ka rete pou blan ap vin fè pou nou. Èske pitit blan nou ye? Blan e blan parèy li l renmen, l pa janm renmen nou vre. Kote l renmen nou an? L renmen nou? Mwen m al nan peyi blan, m pa wè blan renmen Ayisyen paske travay ki pi pa bon an yo ba nou fè. Kisa y ap ba nou fè? Kanpe pou 8 èdtan nan yon faktori nenpòt kote ap w ap travay. Mezanmi, mete men ansanm, mete tèt ansanm pou nou viv. Manmi Soso, ou pa t gen anyen k pèdi la, ou pa t dechèpiye lakay ou? Bon, gen anpil bagay ki pèdi nan te nan ba Daniel la, televizyon, bagay yo pran. Bon, sa pa di nou anyen, nou la toujou, mèsi Bondye, a tout pitit mwen yo. M pa gen pwoblèm. Ok.